pou demwazèl la pa t fè sa ankò, paske se pa jis lè yon moun te ba w lebra pou te avanse, epi pou rete bruskeman pou annik fè kòmsi ou te kote w rive a, se kòmsi ou te rive la pou kò w. Donk, jodi a m fè yon moute live pou m vin pale laverite. Talè a pandan ke m chita konsa, yo voye yon mesaj ban mwen, mwen wè Widiana ki mete yon bagay sou IG, yo voye l ban mwen, ki pale de anpil bagay. Lè m te fè live lan, nou ka rann kont ke m pa t kite live lan, m pa t pibliye li, rezon paske m te jis vle pase mesaj lan. Paske zen, m pa fonksyone ak sa. Ni m pa mache nan manti tou. Sa se tanperaman m. Men, pa rapò avèk sa Widiana di, lè l te anba live lan, m pa t chwazi reponn, paske m pa t bezwen fè pale anpil, m te jis vle rektifye tout moun kòman sa te ye. Malerezman pou li, ankò yon fwa, m panse ke li t ap fè silans e kite sa la. L ale sou IG epi li poste yon choz. Malerezman pou li, li fin retire li, malerezman pou li, epi sanbtil ke Demi ex jwenn li l reposte l ankò. Mwen pral pale laverite, byen ke laverite. Widiana di konsa ke mwen peye l 40 dola pandan 6 mwa. M pral pran sa a la lèt e pou m bay verite a jan l ye a. Eskize. Widiana antre nan Unit Production kòman? Yon jou mwen chita, mwen te nan Dèlma 41, souvan mwen rele la Total. Se la ke dèfwa m konn pran ti manje m. E m resevwa yon apèl de Widiana. Epi, kiyès ki refere l avèk mwen menm? Se te Anabèl. Li di m ke Anabèl te ba nimewo a. Swadizan nou te bezwen aktris pou nou pwolonje istwa a. So, li vle antre nan sinema, epi nou pale, li voye foto l, m wè l, m di ok, good. Mwen lòt bò a la. Èske ou ka vin jwenn mwen? Nan mwen de 29 minit, li vini. M pa janm bliye sa. Le jou menm li vini, nou pale, nou fè konvèzasyon. Nou te un peu alèz paske m ta pral rann kont ke se yon moun ki soti menm kote avèk mwen, du côté de Jérémie, Cité des Poètes. Epi, de la etan n fin pale, li di m konsa, èske m ka al moutre l kay Anabèl? Paske l bezwen Anabèl. M di ale, m prale, pa gen pwoblèm, nou tou ale nou pran moto ansanm, e m mennen l kay Anabèl, e se de la etan nou t ap bay blag. Brèf, m kòmanse konsa, se m ka pran debi bagay yo. Ok, pa la swit, nou vin bezwen yon aktris, pandan ke Widiana te rete zanmi m. Lè m di zanmi m, zanmi trè senp. Sa k vin pase pandan moman sa? Sa k vin pase pandan moman sa? Nou vin bezwen yon aktris, nou di, bon, kounye a, si nou gen Widiana ki tou pre a, m pale avèk lòt timoun yo, paske nou menm nou pa mete moun nan pwodiksyon nou si w pa pwofesyonèl, padon. M di, bon, de toulè fason, men sa k pral fèt. Nou pral fè yon casting pou nou wè kòman n kapab mete Widiana lan pwojè a. Mwayennan, nou pa fè ni de ni twa. Nou fè yon casting kote ke te gen mwen menm, m kwè ke te gen Anabèl, te gen Soledad, te gen prèske tout staff la. Nou pase Widiana casting, pou m di byen, Widiana pa t bon pou casting nan. Sa m ap di an la, tout moun ki te la prezan. Men, nou menm nou se Unit Production. On moun ka pa gen talan, nou mete l lakay ou. Ok? Nou chwazi kanpe avèk Widiana. Sa m ap di a temwen m. Tout moun ki te la temwen. Ok. De la etan, nou pa fè ni de ni twa. Nou kòmanse fonksyone ansanm avèk Widiana. Epi boum! Nou pral kòmanse tounen ansanm avèk Widiana. Men avan ke nou kòmanse tounen avèk Widiana, gen yon bagay ki te trè senp ki te pase. Un jou, mwen te chita lakay mwen, Widiana rele m nan telefòn, l ap kriye. Eskize m pou sa m pral di a paske Widiana vin mete m nan yon sitiyasyon pou m ap di verite a jan l ye a, a 100 pou 100. Paske mwen pa yon moun ki plase pou fè bòz, m pa yon moun ki plase pou fè manti sou moun. Okontrè, m plase pou m bay moun de konsèy paske se sosyal ke m fè sou YouTube. Widiana rele m, l ap kriye, m mande sa w genyen. Li di m, mesye Jean Lanois, m regrèt mesye sa pa prezan anba live lan, ki t ap bat li. Mwen menm antan yon pwodiktè ou ankò yon reyalizatè, mwen gon minimòm de responsablite. Li di m èske l ka vin dòmi lakay mwen. Eskize Widiana si m repete sa, paske ou mete m nan yon sitiyasyon pou m pale. Nou kapab rann kont nou yon foto sou kominote m kote ke l te blese, sa se dezyèm baton Widiana te pran nan men mesye a. Kòm m tande Widiana di gason pa konn bat li. Si gen gason k pa t konn bat ou Widiana, li still Johnson Antoine. M pa de ce genre, m p ap janm fè l, peu importe tèt ou te ka fè, m pa t ap ka fè l. Ok. Ok, bon. An brèf. Widiana di ke m peye l 40 dola pou 6 mwa. Widiana, ou manti. Ou tèlman manti, ou kite manti. E se sa ki deranje m, fò m di w. Ou antre, ou kòmanse jwe pou mwen egzakteman lan difikilte lanmou 14 avril 2019. 14 avril 2019. Lè sa a, ou te jwe yon wòl sekretè, m te kontab. Se premye leve kamera m sou ou. Ou tande? 14 avril sa a, menm mayo ou wè ki te sou mwen lan live ke m sot fè a, se li ki te sou mwen. Drôle de coïncidence, m te etone de sa. Se te epizòd 16. Tout moun ka verifye. Difikite lanmou epizòd 16. Se premye parèt, premye parèt li. Non, Doudoune, li pa dòmi lakay mwen. M ap vini sou sa, li pa t dòmi lakay mwen. M pa t asepte sa. Se, m pa, m pa, m pa, ou konn ki sa k pase? Sa m ap fè a la, se pa bagay ke m ta sipoze ap fè. Se pa nivo m. M pa oblije desann ba konsa. Men laverite, fòk ou bay li. Se sa fè m te di lan, lan, nan, e, nan kominote m nan, gen yon diferans ant verite e reyalite. Paske, yon moun ka toujou ba w yon verite la, jodi, pita, ou tande li still tounen yon manti paske, paske, ann pran yon egzanp, ou ka achte yon diri la maten an la pou 100 dola, pita ou tande 120 dola. But, maten an te sa, l te verite, men li pa just rete verite frè m. Donk, gen, men reyalite a, se sa ke tout moun konsevwa. Donk, m ap kòmanse fè analiz lan la, pou m al pi senp. Difikilte lanmou, li, ou te kòmanse jwe ladan l 16, 14 avril, epizòd 16. Ok. Sa ret la. Ou vin al jwe pou le grand réalisateur MK. Ou jwe egzakteman lan M Devenn, premye pwojè ou jwe a MK, M Devenn, ou jwe l egzakteman 12 me 2019, epizòd 2, je crois. Ok? Epizòd 2, je crois. Sa vle di anviwon yon mwa ou vin al jwe pou MK. Lan kontra ke ou te fè ansanm avèk MK, MK, eskize, reyalizatè MK, li te gen pou l peye w sou 6 mwa. Kòm ou te pale ke yo te ba w 200 dola pou 10 epizòd, sa se ou menm avèk reyalizatè a, m pa t konnen l, men fò m di w byen, se jis aprè w al jwe pwojè sa ki rele Okipe m m ap okipe w. E pwojè sa ou te kòmanse jwe ladan l se te 26 out 2019. Ou te jwe ladan l. Okipe m m ap okipe w. Li te fini egzakteman 22 novanm. Tout lè sa yo w ap tounen pou mwen. M pral rektifye yon lòt bagay pou Widiana ki trè senp. Ou se premye moun ke m peye pi vit nan pwodiksyon m. M pral bay rezon an. E sa fè m mal lè w di m ba w 40 dola pou 6 mwa. Li enposib. E m pral eksplike sa k fè l enposib pou tout moun. Ok. Ou di m ba w 40 dola pou 6 mwa. Mwen raple m mwen menm, apati de 2 mwa, kòm pa abitid on atis ki poko pwofesyonèl ke m ap fè, mwen peye w sou 3 mwa. M pral ogmante l kounye a mete l sou 4 paske ou fè m ditò. Sa pa fè anyen. Wal Jeremi depi sou 2 mwa, je me rappelle bien, mwen rele w mwen di, Widiana m ap peye w wi, ou di m oh m DG, m gentan ap touche? M di yeah, w ap touche. E l pa t 40 dola. M se yon moun ki pa renmen pale manti. M pa pral di ke m te ba w 40 dola. Je me rappelle bien m te ba w 50 ou 70 dola. Tande byen wi, pou pa di m ap fè manti, men l pa t 40. 50 ou 70 dola. Imajine w ke m pa t menm kwè w te jwe nenpòt 4, 5 sèn pou m te peye w yo. 50 dola ameriken sa. M pral ba w reyalite ki fè ke mwen chwazi pale sa jodi a. Dènyèman, lan live ke m t ap fè a, ou mete ke ou te fanm mwen. Widiana, m vrèman santi w manke matirite. Ou s on moun tè a tè, paske sa pa t sipoze repete. Ok? Sa pa t sipoze repete pou t ap pale ke.